Bienvenue à tous sur Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w, pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Jodi a nou gon yon videyo k ap vrèman kout, m ap eseye fè l kout, k ap vini pou nou pale de nouvèl pou paran nou yo. E nou konnen anpil moun ki ap gade videyo yo, nou konnen petèt ou se yon paran oubyen ou se yon moun nan fiti lan w ap vin tounen yon paran. E m pral ba ou 3 konsèy lè w ap leve yon timoun ki vrèman enpòtan pou devlopman fizik yo, devlopman sikolojik yo, e devlopman espirityèl si ou menm ou se yon moun ki kwè nan Bondye. E si w pa kwè nan Bondye tou, ou gen pwoblèm. Ok, nou pral gade ki premye bagay la. Mouvman. Yon bagay ki vrèman enpòtan nan lavi timoun yo. Ok, timoun ki ap grandi sipoze fè mouvman. Menm lè yo ta rive nan yon lè yo nan adolesans yo, yo toujou bezwen mouvman paske kò a toujou ap kontinye devlope. E ou menm tou, antanke yon granmoun, ou bezwen fè mouvman paske si ou pa fè mouvman, san w pa sikile byen. E sa k fè lè yon moun fè egzèsis, lè l fin fè egzèsis lan, li santi l byen paske akoz de mouvman, plis oksijèn antre nan san, li fè w santi w byen. Men pou timoun yo, mouvman, li enpòtan pou devlopman tèt li avèk entelijans li. Toujou panse, lè timoun ap grandi, se aprann l ap aprann, ok, pou l wè, ok, èske m ka touche sa? Kijan sa santi lè m manyen sa, èske l cho, èske l frèt, ou konprann? E nan tèt lan tou, ou gen, nan sèvo ou gen 2 pati. Ou gen pati dwat la avèk pati goch lan. Pati dwat sèvo an kontwole pati goch nan kò a, e pati goch sèvo an kontwole pati dwat nan kò a. So, lè timoun ap fè mouvman, sa l aprann, l ap eseye, li kòmanse aprann kòman pou l itilize 2 pati sèvo an, e sa ap ede l nan lekòl tou, paske l ap fè entelijans li grandi. Epi li bon pou zo tou lè timoun ap fè mouvman, paske l vin fè zo l pi dyanm. Lè sa, lè l frape, zo l p ap kase fasil. Epi li bon pou devlopman fizik, paske timoun nan, ki sa l vini, l vin gen gwo gwo mòso sou li oubyen misk, ok, ke timoun sa l ka leve bagay ki lou, e sa k fè nou wè anpil fwa timoun andeyò yo pi dyanm ke timoun ki lavil yo. Kisa tout tan y ap fè mouvman, y ap leve bagay, lè w manyen timoun sa yo, kò yo di, kò yo dyanm. Men timoun nan lavil yo, anpil fwa kò yo mòlòlò. E panse sa tou, yon timoun oubyen yon jèn moun, akoz de devlopman yo, yo gen anpil enèji. E sa k fè l difisil pou w fè yon timoun chita pou yon 30 minit, menm pou yon 10 minit, ou wè timoun nan pa ka chita san l pa fè yon mouvman pou l eseye kouri sòti pou l al kouri al jwe avèk lòt timoun. Paske timoun nan gen anpil enèji nan li. So, si w pa kite timoun nan egzèse enèji sa, lè sa l pral itilize enèji an pou l ba w pwoblèm. Lè sa, lè lè an rive pou l ta dòmi vrèman, l p ap ka dòmi paske twòp enèji nan kò l, nan sistèm li. Ou bezwen kite timoun nan fè mouvman pou enèji l desann, lè sa l fatige, l al dòmi. E sa k fè lè w kite timoun nan kouri anpil tou, lè l tounen lakay, kisa l wè? Kabann li wè, paske enèji an desann, kounye a l bezwen al repoze l pou kò a rejenere. E chak fwa moun nan fè egzèsis, egzèsis lan fè w fatige, lè w al dòmi, kò a kòmanse rejenere epi l rekonstwi tèt li vin pi dyanm. Ok, nou pral gade dezyèm bagay lan. Bay timoun nan lechwa. Sa se pi gwo bagay. Si w rejete tout sa m ap di yo jodi an, sa li menm fò w kenbe l nan kè w paske sa vrèman vrèman enpòtan. Bay timoun nan lechwa. Gen anpil paran, yo vle timoun nan tout sa yo di pou l di wi. Pou l di wi, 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 wi. Depi timoun nan di non, paran gentan fache, l prèt pou bat. E m pral ba nou de rezon ki pral montre nou ke si w pa aprann timoun nan pou timoun nan gen lechwa, pou l konnen diferans antre byen avèk mal, lè sa li menm pou l fè pwòp chwa pa l, si w pa aprann li pou l fè chwa pou tèt li, sa vrèman ap anpeche l grandi nan lavi. E nou wè, timoun nan ka di non si l fè l avèk respè. Ok, timoun nan ka di w non Men ou vle aprann timoun nan lè l di w non, fò l fè l nan yon jan ki respektab. Kòmsi, paske timoun nan pa sipoze derespekte paran l oubyen moun ki sou otorite sou tèt li. Epi pa atake santiman timoun nan lè li di w non. Anpil fwa lè timoun nan di non, ou di, kisa, mwen menm, m ap ba w manje, m pote w 9 mwa, ok? Tout sa yo se verite, men lè timoun nan di w non, pa fè l, pa atake santiman l. Paske lè w fè sa, l ap toujou santi lè l di yon moun non, l ap toujou santi l mal pou l di non. Kite timoun nan egzèse volonte l epi pini l lè l fè yon move chwa. Ok? Sa vrèman enpòtan pou paran pou w montre timoun nan diferans ant byen avèk mal. Lè sa, lè timoun nan chwazi byen, ou di ok, ou selebre sa. Ou di l yes, m renmen sa. Men lè timoun nan chwazi mal lan tou, kisa w pran? Ou pran sentiwon, ou pran makak lan. M pa rekòmande igwaz, paske igwaz, menm pou bèt, ou pa ta sipoze bay kout igwaz. Paske bagay sa e bagay pou moun esklav, pou prizonye, moun ki pa vle respekte chèf. Men bat timoun nan a sentiwon, toujou panse lè w itilize yon igwaz oubyen yon fil kouran, kisa k ap rive? W ap kite mak sou timoun nan k ap rete avè l pou tout lavi. Ok? Ou sipoze sevè avèk timoun nan lè li fè de choz ki vrèman grav, men si li fè de movèz chwa, ok, ki pa vrèman grav, pran l fè edikasyon l. Ok, apre sa w ka ba l yon pinisyon ki mwens. Ok, pi gwo bagay li fè, pi gwo pinisyon. Ok, e mete sa tou, eksplike l timoun nan poukisa ou pral pini l. Avan w bat timoun nan, di ok, ok, ti Janjan, m pral bat ou, paske m te di w konsa pou te ale nan leson, men ou pa al nan leson, w al jwe foutbòl. Ti Janjan, m bezwen pou w avanse nan lavi, paske san edikasyon, l ap difisil pou w avanse. Ok, èske w konprann sa, ti Janjan? Ti Jan ap di, wi, manman, wi, m konprann sa. Ok, vini, vin pran baton an kounye a. Lè sa, lè w bat timoun nan konsa, nan tèt li, l ap toujou di, a, m merite baton an. But lè w bat timoun nan avèk kòlè, anpil fwa, timoun nan vin, nan tèt li, l vin gade kòlè an, men l bliye sa l te fè a. Paske l just wè moun k ap bat li an se yon moun ki an kòlè, ki prèt pou tiye l. Men lè w eksplike timoun nan poutèt kisa w pral bat li, avan w bat li, kisa l di? A, sa paran m nan di e vre, paske ou te di m non, mwen m fè l, ok, sa w ban mwen an, m merite l. Ok, pa bat timoun nan ak kòlè, paske si li gen yon pi piti pase l, l ap fè l menm bagay lan. Ok? Si chak fwa w fache w bat timoun nan, timoun nan nan tèt li, sikolojikman, l pral panse, ok, chak fwa l fache, sa k pi piti an pase l lan, l pral bat li. Ok, sa ka ba w pwoblèm nan kay, si w gen yon pitit ki pi piti pase l, e sa ka bay pwoblèm nan lekòl tou, paske lè yon moun fè l fache, kisa l wè? Se baton, se kout pwen, se pou l fè lòt moun nan mal. Ok? E si ou vle timoun nan toujou di w wi, lòt moun ap pran avantaj de li nan lavi. E se la m te vle ale avè nou nan le choix. Si w pa montre timoun nan le choix, wi avèk non, diferans avèk byen avèk mal, sa k ap rive nan lavi, tout sa yon moun mande l, l ap anvi di wi. E l ap santi l vrèman mal lè l di yon moun non. Ok, panse sa, si w gen timoun, sitou si w gen tifi, menm ti gason yo sa rive tou. Ok, gen vye moun k ap pase men sou timoun, pran avantaj de timoun. Si w pa aprann timoun nan pou timoun nan gen le choix, lè yon moun vle pran avantaj de li, l ap toujou di wi. Oubyen lè timoun nan grandi nan kote l ale lekòl lan, menm si l pa anvi fè yon bagay, lè yon moun mande l, l ap toujou anvi di wi, paske lakay li, moun lakay li fè l santi lè l di non se yon bagay ki pa bon. Ou vle montre timoun nan, ok, si w pa vle fè yon bagay, pa fè l. Ok? E timoun nan ka ba w pwoblèm tou nan manje. Paske mwen m gen pitit, pitit lan dèfwa gen manje l pa vle manje. Ok, kisa nou ta fè? Nou ta bat li, n fòse l manje an. Men, se pou n panse avèk tout kalite manje Bondye kreye. Bondye konnen nou tout pa ka manje menm manje an, paske si w t ap manje menm manje an chak jou, ou pa t ap vle manje l. Men, Bondye fè yon pil kalite fwi, yon pil kalite vejetab, yon pil kalite bagay ki sou latè ki gen diferan gou, yon pil kalite epis. Ok? Se paske chak moun diferan. Si timoun nan petèt, si l pa renmen mayi an, ok, petèt l a renmen pitimi, ok, oubyen l a renmen ble, oubyen, m konnen nou tout nou renmen diri, diri, twòp diri pa bon pou nou, l ap ba nou sik. Men, konprann sa, timoun nan, dèfwa l gen dwa pa renmen menm bagay ou renmen an, li renmen yon lòt bagay. Toujou jwenn, ok, pitit mwen, m konnen ou pa renmen manje mayi moulen, m konnen se pitimi ou renmen, ok, men jodi an se mayi moulen n gen, manje l epi demen si Dye vle n a fè pitimi. Ok, konsa lè w pale avèk timoun nan, timoun nan ap prè pou l kowopere avè w, olye lè w ap fòse l, fòse l, fòse l. Toujou sonje, si w ap fòse timoun nan fè yon bagay, li menm tou l ap fòse sa k anba l lan fè l. Paske se sa ou menm ou aprann li. Se ou k otorite sou lavi l, se li menm, se nan ou l ap pran leson yo. Ok? E sa tou pote nou nan twazyèm bagay lan. Twazyèm bagay lan, pa bliye, se ou ki egzanp timoun nan ap swiv. Ok? Pa bay timoun nan yon lwa ke ou menm ou p ap respekte. Si w di timoun nan ou sipoze lakay a 10 è, ou menm ou sipoze lakay a 10 è tou. Sa, si w pa fè sa, sa fè w ipokrit. Ok, si w di timoun nan ou sipoze lakay a 10 è, ou menm, amwenske w gen yon bagay enpòtan w ap regle, oubyen moun ki nan Amerik yo nan travay, ok, si w di timoun nan ou sipoze lakay a 10 è, se dènye lè pou ou deyò, ou menm tou sipoze nan kay lan a lè sa. Pa bay timoun nan yon lwa ke ou menm ou p ap respekte. Ok? E sonje jan moun ki sou tèt ou ak pi gran pase w te konn fè w santi emosyonèlman lè w te piti. Lè w te piti, sonje jan lòt moun te konn trete w, kijan sa te fè w santi w. Epi panse, oke, men sa pa t fè m santi m byen, epi pa fè menm bagay la a timoun nan. Paske kisa w vin fè? Menm bagay moun te fè w mal lè w te piti an, ou vin pase bagay sa a avèk timoun nan, timoun nan li menm tou, li vin gen menm pwoblèm nan. Tout tan nou pa pran konsyans pou nou panse avèk aksyon ke moun te fè kont nou e aksyon ke nou te pran nan lavi nou, tout tan w pa pran tan pou reflechi a sa, l ap difisil pou w kraze sik sa. Kote jan w ye an, pitit ou vin menm jan, pitit pitit ou vin menm jan avèk pitit ou, epi se konsa ou wè yon fanmi li kòmanse desann, desann, paske tout sa, tout movèz abitid ki nan fanmi an anpeche yo grandi. E timoun nan se refleksyon kote li leve an. Ok, nan anviwònman kote timoun nan leve an, l a vin yon refleksyon anviwònman sa. Si gen anpil goumen, anpil pale, anpil joure, anpil betiz, w ap wè se sa k ap sòti nan bouch timoun nan. Si li leve nan yon fanmi ki kretyèn, nou ka di, akoz de tan sa, nou ka di gen bon kretyen, gen fo kretyen. Gen kretyen ki swiv sa Labib di an totalman, gen kretyen ki swiv sa yo renmen nan Labib yo. N ap pale de yon kretyen ki swiv Labib totalman, ki kwè nan Bondye, k ap swiv Bondye, w ap wè timoun sa, li leve yon jan. E timoun ki leve nan yon kay ki gen debòch, ki pa gen okenn lòd, timoun sa tou w ap wè, se menm bagay sa ki reflekte nan lavi l. Ok, si nou renmen videyo sa, kite yon kòmantè e separe l avèk tout paran yo, paske paran yo bezwen konnen nouvèl sa pou yo menm tou, pou yo pa fè erè ke paran nou te fè. E sitou nan kominote ayisyèn nan, nou bezwen nou grandi, e gon lòt videyo k ap vini pa lontan aprè sa. Alright, ciao!